Misye li menm ki ebyen lan baz Tibiwon zanmi entènot, ebyen misye la li tonbe li pa leve kote ke lapolis avèk popilasyon an avèk komisè gouvènman yo menm yo fini avèk sa. Men fòk nou di ke se nenpòt 10 jenn gason avèk ebyen madanm bandi sa ki rele Ofis la li menm ki ta tonbe pandan operasyon sila. Fòk nou di ke an pasan tou ni dezyèm chèf bandi ebyen Tibiwon an misye ki rele 11 Men misye tou l pase wi, kote ke la popilasyon an avèk tout ebyen komisè Watson Azor a tout lapolis yo menm yo frape. N ap raple ke nèg sa yo menm ki desann lan zòn sila a, yo t ap bay anpil pwoblèm kote ke yo fè tout kalite zak, tout zak kòmsi ki gen pou wè avèk zak kriminèl, yo vòlè, yo tiye, yo kidnape. Ebyen la yo menm defwa gen yo menm bat moun menm zanmi entènot kote ke. Men fòk nou di ke se vandredi maten ebyen 16 fevriye a la bonè bonè.